cheri? Cheri, m al chache l, m pa jwenn li non. M konnen se ou ki vin avè l deja. Kòman se mwen ki vin avè l? Kote timoun nan m ap chache l la m pa wè l. Kote l? M al chache l, m pa jwenn li. Kèt mesye! Sa pase? Kwezi tout bagay anfòm. Jan m pèdi kontwòl peyi a nèt la wi menn. Kontwòl peyi a nan pla menn, nan pla menn. Ou si sa menn? E kòmsi nou ze m met nan pla menn. Ou si sa? Tout bagay anfòm. Sa pase? Sèlman yon nouvo kidnapin ki fè nou, nou jere tout bagay deja, nou gen kontwòl tout bandi yo deja. E vre kot nèg yo? Nèg yo nan prizon. Ok. Madam yo la? Al nan pòs ou. Tout bagay sou kontwòl. DG al nan pòs ou. Ok. Men yo kontwòl peyi a. Pran tout bagay nan pòs ou. Met tout bagay nan kontwòl yo. Ya. Madam al nan pòs ou. Ya. Plezi tout bagay anfòm. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò? Yes. Poze. Tout bagay ap regle. Mesye sa k genyen nan baz la la? M pa konprann non. Nou konnen nou gen objektif pou n kidnape prezidan oubyen madan prezidan oubyen pitit prezidan. Se fini. Avou zòt. Avou zòt, chèf. Paske nou la, malfini volè pa jwenn boul fò l pran pay. Alèz. E ou menm sa k genyen sa n ap fè? Ou son di e sa ey. Ou fin pale. Ou la? Enben ou konnen sa deja. Paske misyon nou, misyon nou se pran yonn nan moun sa yo, paske se moun sa yo, m tande ki leta, m bezwen konn ki wòl moun sa yo jwe. Apre nou yo leta. Apre nou monchè. Ou konnen se ou menm ki chèf. Lè ou pran moun yo, w ap fè l pase de men zan men, fò w konn kijan pou jere yo. Pa frape, pa touche. Mennen yo vini, se lè yo vini pou n jije yo. Se ratifye. Ok? Reyinyon sa a, nou fè l menm espesyal pou sa menm. Pou n konnen sa k ap pase nan baz. Pa pase medam. Ou konnen deja wi. Nou pa pran seri non. Kòman patwon sak pase? Bon nou pèdi kontwòl peyi a. Kounya bandi pran peyi a. Kidnapin pran peyi a. Nou pa pèdi kontwòl peyi a. Tout bagay nan pla men nou. Yè a midi yo kidnape yon timoun lekòl. Vrèman patwon? Serye? Paran se 50 mil dola yo negosye wi. Ki bò sa pase patwon? Ki bò? Dèlma 24. Nou pa okouran de lè konsa non. Nou di nou gen kontwòl Site Solèy, nou gen kontwòl Dèlma, nou gen kontwòl tout kote nan zòn nan. Nou gen kontwòl tout kote, men patwon, sa fèk pase nou pa konnen l. Nou mande m satelit, m lanse satelit pou nou. Sa k pase kounya? Bon, nou pral verifye tout bagay, m panse. E pa nou pral verifye, kounya di m sa k pase kounya. Ba m sa k pase m ap revoke nou tout, nou tou le 3 la. Non patwon, pa ka revoke nou. Sa, nou ka aranje tout bagay, nou met, nou planifye tout bagay ankò. Wi, nou ka pa okouran de anlèvman patwon. Anlèvman, nan afè bay sekrè, ajan sekrè pa gen, pa gen, pa gen, pa gen. Kantite zam k ap antre nan baz. Demen si Dye ve, oplita. Ou menm, zam pa w la, li rezève. Nou tout sipoze mache a zam. Mwen menm, nou konnen mwen menm, m p ap mache a zam. Paske mwen menm, m pa vle moun konnen sa m ye. Epi pi trèt la se mwen li ye. Demen si Dye ve, zam ap antre. Epi pou n ban m kontwòl tout kote. Nèg Matisan, fè m gen kontwòl Matisan. Nèg Gran Ravin, nèg Vilaj de Dye, fè m gen tout kontwòl. Paske chèf pou chèf, se mwen ki chèf. Vilaj de Dye nan menm bòs la. Se fini, se mwen ki chèf. Bodyguard mwen sa la, kote m fè fò l la. Fò l la. E m konn ki jan de moun nou ye. Se lè m di w tire pou tire. Si m pa di w tire, ou pa dwe tire. Non, m ale ak youn ki fè 0. Ou wè sa m di w? Ok bòs la. Ou prensip li ye, paske slogan nou konnen deja, se trayi la, mouri la. Alèz. Byen rapid. Demen si Dye ve gen yon kantite katouch k ap antre, m ap rele nou pou chak nèg vin resevwa livrezon yo. Alèz bòs. Epi se fini. Alèz. Nèg Gran Ravin. Apou zòt. Fè m wè Gran Ravin. Nèg Matisan fè m wè Matisan. Nèg Bèlè fè m wè Bèlè. Alèz kòmandan. Epi pou chèf la, pou l ret ansanm avè m la. Ok? Nou fin pale, tout bagay planifye. Yon leta ret yon leta. Se pa pou li prezidan, w t ap tire la pou sa n t ap di nan ap regle sa aprè. On bagay pou sa pa ta ka pase patwon. Li pa ta janm pase patwon. Kidnapin nan pase fè l Jamè pase. patwon bagay pou sa pa ta ka pase. Gon peyi ki menase nou, nou pa menm konn sa menm. Nou konnen Nou gen kontwòl li. Ki peyi li ye? Etazini patwon sa nan de pla men nou. E n ap travay di sou dosye a la. N ap travay Ou konnen deja patwon. Ou konnen n ap travay di. Nou pa ka fè fay. Premye sinyal ban nou dènye sinyal. Depi n pa jere tout domèn yo, m ap elimine nou. Ou pa bezwen enkyete w patwon, tout bagay ap sou kontwòl. Sa pa pou rive fèt. Ok? W ap pran kontwòl tout bandi yo pou mwen. Tout bandi Dèlma. Tout kontwòl nèt. Petyonvil nan men w. Ya. Dèlma nan men w. Rèd rèd patwon. Tout bagay la. N ap jere tout bagay. Kot konpitè a, sou konpitè w. Dakò patwon. Patwon pa bezwen fache. Tout bagay nan men nou, n ap jere tout bagay, ok? Epi aswè a 8 è, lanse satelit la pou n gen tout se bagay nèt. Nòmalman. Tout bagay ap mache. Alo? Chèf, nan moman n ap pale an la, gen 2 misil ki pran direksyon palè a egzakteman. Nou gen mwens ke 10 minit pou nou detounen misil sa yo.